Coucou mes amis, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon bèl videyo pou nou sou chanèl la. E videyo jodi a mwen vin eksplike nou kòman ke ou ka pran prekosyon pou w pa genyen bouton nan vizaj ou. Sitou pou medam yo, m konnen gen anpil nan nou ki toujou ap plede gen anpil bouton nan vizaj nou. Donk mwen pote kèk bagay pou nou, kèk ide kisa ou ka fè pou w pa genyen anpil bouton nan vizaj ou. Avan tout bagay, mwen remèsye tout moun ki toujou pran tan yo pou yo abòne avèk chanèl la, ki like e ki toujou kòmante anba videyo yo. Mwen di nou mèsi pou sa, malgre m konnen nou poko anpil sou chanèl la, men m konnen yon jou kanmenm n ap rive anpil, gen anpil moun. Mwen remèsye nou chak grenn ki toujou like, jan m di nou an. Donk, pa bliye pou nou abòne avèk chanèl la, epi tou like, kòmante, kite yon kòmantè pou nou ka ankouraje m nan videyo yo. Ebyen, ann antre nan videyo a, guys. Jan m sot di nou nan kòmansman videyo a, guys, mwen vin pale nou de kòman ke ou dwe pran prekosyon pou w pa gen anpil bouton nan vizaj ou. E mwen te bliye di yon lòt bagay ankò ke m te vin pale nou tou, se ou sipoze itilize pwotektè solè pou vizaj ou. Ebyen, se youn nan bagay tou mwen pral pale, m pral pale de li, ok? Ebyen guys, avan tout bagay, nou dwe konnen ou pa sipoze ap plede manyen vizaj ou. Donk, pa egzanp, dèfwa vizaj nou konn ap grate nou, si men w sal, lave men w epi tou grate l. Dèfwa ou konn pa gen tan, men pran ti, pa pran tout men w mete nan vizaj ou, ou gen dwa pran ti dwèt epi w grate l tou piti. Donk, pa plede manyen vizaj nou. Si w ap plede manyen vizaj ou, w ap pran mikwòb mete nan vizaj ou. E sa yo, yo ba nou bouton, yo ba nou anpil bouton nan vizaj nou. Donk, ou sipoze pran swen vizaj ou nan sans sa. Apre sa, lòt bagay ankò, deja m te fè yon videyo de sa. Gen moun la nan chanèl la, m ap voye nou al gade videyo a, ok? M te fè yon videyo de sa, kote ke ou sipoze bwè dlo pou po ou. Sa vle di lè nou bwè dlo, li idrate po nou, li fè vizaj nou bèl. Donk ou sipoze, menm jan w ap idrate deyò, ou sipoze idrate anndan. Bon, avèk dlo a, ou ka idrate anndan w ansanm avè l epi l ap reflete nan po w, ok? Donk ou sipoze idrate vizaj ou, ou sipoze idrate kò w, ou sipoze bwè anpil dlo. Lòt bagay ankò, ou pa dwe dòmi avèk makiyaj nan vizaj ou. Si ou te konn fè sa, piga w fè sa ankò paske l ap rann vizaj ou genyen anpil bouton. Gen moun konsa tou, yo plede dòmi avèk makiyaj nan vizaj yo, men yo pa genyen bouton. Men gen moun yo toujou, depi yo dòmi avèk makiyaj, yo toujou leve, yo wè bouton nan vizaj. Ebyen, depi w ap dòmi avèk makiyaj, li ap ba w bouton avèk poud, avèk fon de ten nan vizaj ou. Lè w leve maten, l ap ra ou pa jwenn yon grenn bouton nan vizaj ou. Donk, lè w sot sòti, toujou pran le swen pou w retire makiyaj nan vizaj ou, pou w pa dòmi avèk makiyaj lan, epi lave vizaj ou epi pou w ka dòmi. Pa dòmi avèk makiyaj nan vizaj nou. Bagay ankò, ou sipoze pran san w, pran tan w pou toujou lave bagay ke ou fè makiyaj yo. Tankou eponj ou yo, ou sipoze lave yo. M pa di pou lave yo chak semèn, men konn kòman w ap sèvi ansanm avèk yo pou w ka lave yo yon bon ti tan apre, ou konprann? Donk, si ou fin sèvi avè l la, ou lage l yon kote, kote gen pil bagay, lòt bagay ap manyen avè l, ebyen sa yo ap rann ou gen bouton nan vizaj ou. Evite fè bagay sa yo si ou wè ou toujou ap gen bouton, sa m ap di w yo la, evite fè yo, w ap wè yon chanjman apre. Toujou lave eponj yo, toujou lave bagay pou nou fè makiyaj yo, pa plede itilize yo. Epi, pa itilize menm eponj avèk lòt moun. Se pa kesyon de sè w, frè w pou itilize menm eponj avèk moun nan. Epi tou, sa pral depan de ki kalite po w gen. Gen moun ki gen yon po, li pa janm gen bouton. Li mèt itilize nenpòt sa l itilize, li pa janm gen bouton. Men gen moun tou ki gen yon po ki vrèman frajil. Donk, si w gen yon po frajil konsa, tout sa w fè, ou toujou gen bouton, sa vle di w gen yon po frajil, ou sipoze evite fè bagay sa yo. Pa sèvi avèk eponj avèk moun. Toujou sèvi avèk eponj ou pou kont ou epi toujou lave l. Epi tou m konnen gen moun ki fè makiyaj pou moun. Donk, eponj w ap itilize pou fè makiyaj pou moun yo, pa itilize l pou ou, ok? Pa itilize l pou ou paske l ap rann ou genyen bouton nan vizaj ou. Donk, li toujou bon pou w pran swen bagay sa yo, pou lave yo. M pa di w lave yo chak semèn, men pran yon ti tan pou w toujou lave yo. Lòt bagay ankò, ou sipoze al wè yon dèmatològ pou konnen ki tip de po w genyen, pou w konnen kisa ou dwe itilize pou vizaj ou. Gen anpil moun konnen ki depanse anpil kòb nan vizaj yo, kòmsi yo jis ale nan yon famasi oubyen yon kote yo vann krèm, yo achte krèm pou yo pase nan vizaj yo, men sa pa ba yo rezilta. Ben, si w bezwen yon vrè rezilta, ou sipoze al wè yon dèmatològ pou l di w ki tip de po w genyen, kisa ou dwe itilize, kisa ou pa dwe itilize. E si w ap gen anpil bouton tou, al wè yon dèmatològ, l ap ede w, l ap ede w, l ap montre w, l ap fè w fè egzamen, epi l ap wè kisa ki ap ba w bouton sa yo nan vizaj ou, epi l ap di w kisa pou w pa itilize, kisa pou w itilize. Donk li toujou bon pou al wè yon dèmatològ pou vizaj ou, pou konnen ki tip de po w genyen, kisa ou dwe itilize e kisa ou pa dwe itilize. Ok? Yon lòt ti bagay ankò. Ou pa dwe, lè w wè ou gen bouton an leve nan vizaj ou, ou pa dwe ap eseye pete l. Ou konprann? Ou pa dwe ap eseye pete l nan vizaj ou paske li pa bon. Lè w fè sa, l ap kite tach nan vizaj ou. De preferans, lè w wè yon bouton nan vizaj ou, piga w pete l. Donk, mwen vini avèk 2 bagay m pote pou nou, ke ou ka achte. Si w ap viv Brezil, w ap jwenn li tout kote, nan famasi, pa tout kote non, nan famasi w ap jwenn li. Men si w ap viv Etazini, w ap jwenn li, si w ap viv Lafrans, w ap jwenn li, men si w ap viv Ayiti, m pa konnen. Si w ap viv Sendomeng, w ap jwenn li tou, m panse. Men si w ap viv Ayiti, mwen pa konnen kòman w ap fè jwenn li. M pote 2, men genyen yo, yo gen dwa pa gen menm non, men genyen yo, genyen yo tou Ayiti. Ok? On pomad ki rele Acnézyl. Si ou gen pomad sa, oubyen ou ap jwenn nan famasi, si w ap pede gen bouton, ou ka al nan famasi, ou al achte l. Lè w gen bouton an, sa w fè? Ou nan nwit, ou lave vizaj ou, epi ou wè bouton an nan vizaj ou, ou pran pomad sa, ou pase l lè w pral dòmi nan vizaj ou. Ou pase l nan vizaj ou, epi ou pa kouri al dòmi, tann li fè yon ti sèch, pou l pa pran nan dra, ou konprann? Tann li fè yon ti sèch, epi tou al dòmi. Demen maten, w ap wè yon rezilta. Ou li p ap soti nan menm moman an, non. Men, tanzantan, toujou pase l, toujou pase l, w ap wè yon rezilta. Apre sa, gen yon lòt ankò ki se yon losyon. Li menm li vann pi chè, men li bon anpil. Yon losyon Cicative. M ap mete foto yo la pou nou, nan videyo a pou nou ka wè foto yo. Epi tou, m ap mete ki pri ke ou ka achte l. Paske, m p ap met pri a paske gen kote ki varye, ou gen dwa peye l yon kote yon tan, yon kòb, epi tou yon lòt kote ou peye l pou yon lòt kòb, ou konprann? Donk li varye, m ap mete foto yo tou lè de pou nou. Gen moun, paske pomad la vann pi ba pri, losyon an vann pi chè. Donk ou ka chwazi sa ou ke ou vle achte a. Si ou gen bouton, w ap pede gen bouton, ou ka achte youn ladan yo mete lakay ou. Lè bouton an leve, sa ou fè, ou lave vizaj ou, epi ou pase l nan vizaj ou. Donk, li p ap soti nan menm moman an, men l ap soti depi w ap itilize l de tanzantan. Ok? Ebyen guys, se te videyo a sa pou jodi a. Videyo sa m te pote pou nou. M espere ke nou aplike sa m di nou yo. Si w ap gen bouton jan m di yo, tout sa m sot di yo la se de bagay pou itilize. Epi tou, itilize yon sèvyèt ki toujou pwòp pou vizaj ou. Toujou itilize yon sèvyèt ki, de preferans, yon sèvyèt blan, paske w ap konnen lè l sal. Ok, w ap konnen lè l sal pou itilize sèlman pou vizaj ou, paske li bon pou ou, paske l ap rann ou pa gen bouton nan vizaj ou, li p ap, lè l sal w ap konnen, ok? Ebyen, se te videyo a sa, guys. Se tout sa ke m te pote pou nou nan videyo a. Mwen di nou mèsi anpil, ok? Paske nou pran tan nou pou nou gade videyo m yo. M ap mande nou pou nou abòne avèk chanèl la, ou menm ki poko abòne. Like videyo a, pataje videyo a avèk yon zanmi. N ap wè nan yon lòt videyo, guys. Oh, oh, mwen bliye, guys. Mwen te di nou ke mwen ap pote kèk pwotektè solè pou nou ke ou sipoze itilize nan vizaj ou. Ok, ou sipoze itilize nan vizaj ou, pou vizaj ou, paske li pwoteje vizaj ou de limyè, li pwoteje vizaj ou de solèy, ok? Gen anpil nan nou k toujou gen yon mak nwa nan vizaj nou. Donk, mak nwa sa a dèfwa e mak solèy li ye, paske nou pa itilize pwotektè solèy. Mwen menm m pa t konn itilize l. Lè m al wè dèmatològ, jan m te di nou an, li fè m konnen mwen sipoze itilize pwotektè solèy pou vizaj mwen. Donk, mwen gen 3 la, m ap montre nou foto yo la. Gen san koulè, gen a koulè, sa vle di ou pa bezwen itilize makiyaj, li tou yon makiyaj. Ou jis itilize l nan vizaj ou, li ap bon pou vizaj ou anpil. Li p ap kite vizaj ou boule e l ap pwoteje l de limyè e solèy, ok? Donk, premyèman, m gen sa. Mwen renmen sa anpil. Mwen wè si m ka mete l pou nou ka wè l byen. Oh, mwen ban mete l tèt anba pou nou ka wè non l. Oh. M gen sa. Li bon anpil. Li san koulè. Ou ka itilize li pou mete nan vizaj ou. Lè w fin lave vizaj ou, ou pase krèm epi tou ou pase l nan vizaj ou. Lè w fini, ou ka pase poud. Li bon anpil pou itilize. Apre sa, m genyen sa nan ti bwat sa. Sa, li menm, li gen tout koulè. Li gen koulè ladan l. Donk, fò w konnen ki koulè ou sipoze itilize tou. Ok? Fò w konnen ki koulè ou sipoze itilize. Sa gen koulè, li bon anpil. W ap jwenn li tout kote jan m di nou an. Nan famasi, isit Brezil, n ap jwenn li. Lafrans, Etazini, paske pwodui sa yo se de pwodui enpòte yo ye. N ap jwenn yo tout kote. Apre sa, m gen sa ki fèt an Frans. Li bon anpil tou. Li gen koulè tou. Donk, pwotektè solèy sa yo, yo bon pou nou itilize pou nou ka pwoteje po nou de yon pakèt bagay. Ebyen guys, se te videyo a sa pou jodi a. N ap wè nan yon lòt videyo, nan pwochen videyo ke m pral genyen, n ap wè, m ap pote lòt bèl bagay pou nou, pou nou ka enjoy videyo. À la prochaine!